Avè m la m gen kiyès? Will Cash. Kòman? Gino. Gino Cash. Gino Cash. Ah bah c'est kaka mon amour. Ok, Gino Cash. Ok, you speak English? Yeah. Yeah, you speak. Yeah. Oh, I have a simple question for you. Are you ready? Are you ready? You, you. Are you ready? Yes, I'm ready. You, are you ready now? I'm ready. I stay ready. All right. Sa va ladan nan vre! Sa va ladan! Ok, ou wè kat sa w ap gade la. M pral poze w 4 kesyon la. Depi w reponn toule 4, ou gon, depi w reponn toule 4, ou gon 4. Depi w reponn toule 4, ou gon 4. M gon 4 pou kisa? Ou gon 4 pou ale nan sware gala sa. E Faculté des sciences infirmières Notre Dame de la Sagesse, lopital Justinien, kote ap gen yon gwo sware gala le 23 septanm, kote medam yo ap gradye. So, pral gen bagay wi. Anpil bèl moun wi. Bon. Ou pral pran paw la? M gen madanm, m pa bezwen. Men tenten. Sa m konnen an! Ok, mwen pral nan pwogram nan kanmenm. M ap fè kado. E, ann pati. E, ok, èske w ka di m konbyen balon dò Messi genyen? M pa gad foutbòl, man. Ou pa wont. Ou pa gad foutbòl. Ok, pa gen pwoblèm. E, bon, pale m de bagay ameriken men. Ameriken? Ok. Ki atis ameriken ou renmen? Mwen? Yeah. Man, Money Bag. Everybody, man. You know, Money Bag. Money Bag. Yeah. Ok, èske ou ka mete sa an kreyòl pou mwen? Weekend. M wè w te pase yon moun nan kaka avè yè nan bagay konsa. Sa w di m la a? What the fuck you mean weekend nan? Weekend. Èske ou ka mete l an kreyòl pou mwen? Kòman mete weekend an kreyòl, nigga? Yes, weekend. W ap pale vandredi, samdi, dimanch? Mezanmi! M pa konnen. Ou menm ki pou konnen. Oh, e ou konnen la. Ou menm ki pou mete l an kreyòl? Yes, m di èske ou ka mete l mwen. Kòman ou mete weekend an kreyòl? Bon, weekend gen te ret weekend. Fuck you, nigga. Weekend ret weekend. Yes, li ret weekend. An anglè e an kreyòl. Nigga, stop playing with me, man. Weekend, weekend e vandredi, samdi, dimanch. Bon, weekend kòmanse depi jedi. Mezanmi! Dimanch. Bon, weekend kòmanse depi jedi. Mezanmi! Konprann mwen, depi jedi, weekend kòmanse, epi weekend. Weekend. Èske ou ka mete mo sa? Ok, se menm jan, si m di w good morning, èske ou ka mete l an kreyòl mwen? Bonjou. Efektivman. Alright. Èske ou ka mete weekend an kreyòl kounye a? M ka eple l pou ou. Non, mete l an kreyòl. Hein? Mete l an kreyòl. M ka eple l pou ou, m pa ka mete l, monchè. Non, eple a non. Men kou ki kou. Poze w baz. Ok. E, ok, ann vire, ann vire la. Non, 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 pa yon bagay konsa, ok. Ann fè yon ti bagay. 33 plis 22. 33 plis 22? Yeah, sa egal a konbyen? 55, man. Aplodi silvouplè. Use Haitian stars. 33 plis 22 sa egal 55. Alright. That's right. M pa konnen si se manti m bay. Non, ou pa ka bay manti depi w di yon bagay se sa l ye. Ok. Konbyen fwa 6 ki bay 36? Konbyen fwa 6 ki bay 36? Yes. M bwè pwa. Ou bwè pwa. Ok, se yon plezi pou te nan show avè m aswè a la. M reponn youn. Yeah, ou reponn youn, ou reponn youn. E, èske ou ka kite yon konsèy pou nèg ki avè ex madanm ou an? Ex pit madanm mwen? Yeah, ex madanm ou an. Fanm ou te avè l ou kite l la, yon nèg pase men l pran l lan, èske ou ka kite yon konsèy pou li? Pou nèg la. Bon. Bon, gason pa konn kite a fanm monchè, ki kaka wap bay la menm? Map fout ou sèl zoklo la menn. Lalo nan mèd tande menn. Map fout ou sèl zoklo la menn. Lalo nan mèd tande menn. Gason pa konn kite a fanm. Sa vle di menm lè l gen nèg li ka toujou pase men w pran l. Gason konn kite a fanm menn. M pa konnen, se ou kap di m. Ou menm ki pou di bo gason pa konn kite a fanm. Pa konnen. Ay mwen mwen. Blan, blan, se yon plezi men pou m ta avè w nan show a men. Yo, fò m di w sa men. You look good bro. C'est fini. Hola! Kay! Kay! Topada, tepede, topada, tepede, ro, ro, ka, de, ke, kakodo, kakodo, rapata, pata, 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 berekete, poza, poza, tapatebe, kutu, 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 kere.